Sou videyo sa, n ap salye tout abòne nou yo, e n ap salye tout sa k poko abòne yo. N ap pwofite ankouraje yo pou yo fè sa, abòne avèk chanèl Canada Welcome nan, epi like videyo yo. E nou te pwomèt ou pou nou te pote pou ou konsènan pwogram imanitè sou demand de rezidans pèmanant Kanada mete sou pye pou Venezuelyen, Kolonbyen, Ayisyen an, pou nou te pote bon jan enfòmasyon pou ou sou kijan w ap fè pou w aplike nan pwogram sa a. E dabò, m ap fè w konnen ke ou menm ki deyò a, alò, mwen se pou Ayisyen yo sitou m ap fè sa la, ou menm ki deyò a, Ayiti, oubyen ou nan Amerik di Sid la jan gouvènman kanadyen an di l la, ou nan zòn Amerik la, ou Ayiti nan zòn Amerik la, ou kapab aplike nan pwogram nan, ou se demandè nan pwogram nan. Moun ki Kanada a, k ap, e ou pral bay non l kòm referans lan, moun nan se personne de soutien. Donk, antanke demandè, nan pwogram sa a an patikilye, se ou k ap ranpli l apati de kote w ye a. Se pa moun Kanada k ap ranpli pwogram nan pou k ap fè demand lan pou ou. Se ou k ap fè demand ou, se ou k ap prezante demand lan. Nan lè w prezante demand lan, w ap mete moun nan kòm personne de soutien. Atansyon, pi devan yo pral mande w prèv lien de parenté avèk moun nan. Nou pral wè pi devan kisa. Kòman w ap fè pou e patisipe nan pwogram nan, sètadi pou aplike nan pwogram sa a. Dabò, fòk ou jwenn yon mwayen pou aksede avèk pòtay imigrasyon Kanada. Pòtay imigrasyon Kanada, se sou li ou pral jwenn enfòmasyon yo, yo konpile yo, epi lè w fin jwenn enfòmasyon yo pral di w kijan ki pral dirije w, gide w, jiskaske ou jwenn de fòmilè w ap gen pou ranpli, e se yon demann k ap prezante an liy, e yo fè konnen ke si w pa, si w ta an difikilte ou pa ka prezante demann sa an liy, w a fè yo konn sa, y a di w kisa ou ta ka fè nan ka sa. Men se an liy pou prezante demann lan. Donk, ou prale dabò sou Google, nou wè m ekri l la, w ap ekri Guide 5991. M agrandi l pou nou, foto a yon ti jan flou. Guide 5991, epi li pral ba ou plizyè lyen. Ou menm ki lyen w ap pran, w ap pran lyen sa, Guide 5991, voie d'accès à la résidence permanente. Ou wè li, men li eksplike w la, se konsènan pwogram imanitè kolonbyen, ayisyen, venezuelyen yo. Lè ou aksede avèk, lè ou ale sou lyen sa, ou seleksyone lyen sa, l ap ba ou paj d'accueil la, pòtay la. Wè, l ap ba w pòtay sa, ki plen enfòmasyon sou li. Mentnan, pran san w pou li tout enfòmasyon yo. Men, kòm m bezwen jis montre w kijan pou aplike, ou prale sou lyen sa, utiliser notre demande. Wè li, utiliser notre demande en ligne. Lè w fè, lè w seleksyone utiliser notre demande d'immigration en ligne, l ap ba ou, l ap ba ou, pòtay la ap ba ou paj sa mentnan. Ou pral aksede a platfòm sa. Lè w tonbe sou platfòm sa, ou wè l di w connectez-vous. Sètadi ke w sipoze gen yon kont an liy. Kòm m panse majorite nan nou pa gen kont, si nou gen yon kont deja, n ap itilize l. Si nou poko gen kont, enben n ap prale de preferans sou sa w wè ki an ble a la, n ap prale sou créer un compte. Lè w ale sou créer un compte, li pral ba w espas pou ranpli kont lan. Men ni, wè, créer un compte. Donk ou pral kapab ranpli espas sa a. Trè byen. Donk li byen eksplike w la. Donk nou, si nou desann jiskanba, n ap kapab wè ke nou gen espas pou nou ranpli la a trè byen. Wè li men, n ap ranpli tout espas sa a. Wè. Donk, lè w fin kreye kont lan, li pral redirije w, li pral redirije w sou paj dakèy la. Pa bliye fòk nou, lè n al sou paj dakèy la, lè n al sou akèy la, pran san nou pou nou li dabò sa n ap fè avan menm nou gen dwa vin kreye kont lan. E pran san nou pou nou li enfòmasyon yo. Wè, yo pale de tab de matyè la, sa vle di la gen tout enfòmasyon ke w ap bezwen de A a Z jiskaske w fin ranpli demand lan epi w soumèt li. Pa egzanp, m pral montre nou yon egzanp. E gen sa yo rele critères de recevabilité et critères d'admissibilité. Critères de recevabilité, se tout sa yo mande w pou fè yo, pou ke demand ou a kapab resevab. Critères d'admissibilité, se konsènan lyen yo di w sipoze gen a moun nan Kanada ki pou rann ou admisib. Donk se 2 kritè sa yo, fèt atansyon, e eseye aranje nou pou ke 2 kritè sa yo nou pou wè critères de recevabilité. Ok? Yo di w kijan pou demand ou an admisib. Il faudrait que fò son ressortissant de la Colombie, d'Haïti ou du Venezuela. Sa se yon egzanp. Ok. Donk, m pa bezwen li tout ba yo pou nou, nou konn li, n ap li yo. Critères d'admissibilité. Critères d'admissibilité, wè, yo ba nou ki, yo ba nou yon seri de kondisyon pou nou admisib nan pwogram nan. Ok, gen egzamen medikal, gen yon seri de lòt bagay. Kounye a la, nou pral pale nou de etap n ap gen pou n franchi yo. Yo pral pale nou de etap n ap gen pou n franchi yo. Egzanp nou wè la, isi a la, etap 1 an, rassembler vos documents. Rassembler vos documents, m pral ba nou kèk egzanp. N ap gen pou nou ranpli dokiman, dokiman, men non dokiman yo. Wè, dokiman sa rele IMM 0008. Men yon lòt anba ankò, IMM 5406. Se dokiman sa n ap gen pou nou ranpli. Sa se yon egzanp m ba nou konsa, men tout rès yo nan lis la anba. Sa vle di ke note lis dokiman w ap gen pou ranpli yo, pou ranpli yo. Men yon lòt ankò la, pa egzanp. Epi m pral montre nou kote yo mande nou prèv de lyen parante, de lyen familyal. Ou wè? Men kote yo mande nou prèv de lyen familyal. Kisa yo mande kòm prèv de lyen familyal la? Egzanp, certificat de naissance pour démontrer le lien familial. Wè? Donk, pran san nou byen pou nou li dokiman yo. Epi, nan dezyèm etap, sa se dokiman yo, li mande w pou rasanble. Men dezyèm etap la, dezyèm etap la, remplissez la demande. Wè, w ale sou pòtay la la a. Lè w al sou pòtay la, ou te kreye yon kont, epi l ap dirije w kòrèkteman pou jwenn tout fòmilè yo. Fòmilè yo, pa bliye se an liy n ap jwenn yo, wè. Men yon fòmilè la, lefètke w wè l an ble, se yonn ki la. Se yonn ki la, w ap kapab, men yo di w 448 kilo oktè. Yo ba w pwa l. Ok, si l an PDF, y ap di w sa. Nou gen de seri de dokiman n ap ranpli. Nou gen yon dokiman k ap an fòmilè web, epi nou gen yon dokiman k ap an PDF. Dokiman PDF la, w ap oblije telechaje l pou w ranpli l, apre sa pou w voye l. W ap gen yon mwayen pou w voye l. E paske w ap genyen, w ap gen yon kont, donk se apati de kont lan ou pral telechaje l, ou pral voye l sou kont ou a. Ok, nou gen de seri de dokiman. M panse ke si nou pran san nou, nou monte sou pòtay la la a, nou li tout enfòm, nou pran tout enfòmasyon yo, li tout sa yo di yo la a, kòrèkteman, donk n ap kapab arive prezante demann nou. Epi enfòmasyon ke m ap ba nou, se ke nan pwogram sa a, se premye arive, premye sèvi. Se konsa l ap ye. Donk, pye kout pran devan, prese prese, voye demann nou. M ap di nou, tout moun ki konnen yo gen moun Kebèk, Kebèk pa ladan l, paske Kebèk se yon pwovens ki genyen sa yo rele estati espesyal o Kanada. Kebèk genyen otonomi, otorite pou l chwazi pwòp imigran l, e menm si li fè pati de Kanada. Donk, li menm li pa deside patisipe nan pwogram sa pou rezon pa yo, e nou menm nou pa konnen. Malerezman, Kebèk pa ladan l, mwen menm mwen Kebèk tou, m pa ka aplike pou pèsonn. Ok? Donk, m mande nou abòne avèk Canada Welcome. Si nou gen kesyon, poze l anba, poze kesyon yo, like videyo a, poze kesyon yo, m ap reponn nou. Epi si gen moun ki pa ka jwenn lyen an, mete yon email, m ap voye l ba nou pa email. Donk, m remèsye nou anpil ki pral abòne avèk Canada Welcome. Epi m la pou m ede nou nan tout jan nou ta vle nan pwogram sa. Mèsi, m salye nou tout. M ap tann nou abòne, ok? Pataje videyo a avèk zanmi nou, fanmi nou, voye l tout kote epi mande moun yo pou abòne avèk Canada Welcome. Mèsi.